Kanpe w sou mwen. Kanpe w. Kòman kanpe m sou ou a? M jis vin ba w verite paske talè a m pa t gentan ba w tout verite. Ou kanpe twò lwen m avanse sou mwen menn. Kote m ye a m bon wi. Kote w ye a bon? Wi m bon. Ou prè pou resevwa verite a? Bon m ap tande w wi mwen menm. Bon m di w byen. M tande w wi. M regrèt m ta plizyè avè w toujou wi. Paske m santi m fè twòp tan avè w. Gen de bagay ou jwenn nan yon lòt moun, w ap mande poukisa w t ap pèdi tout tan sa yo. Monchè ban m di w byen, direktè a gon jan l manyen m, li gon jan l touche m. Se kòmsi se bagay m potko janm jwenn. M regrèt wi men m te kontre avè w premye fwa ke direktè a wi. Si se te se direktè a pou m te fè tout tan sa avè l m te santi m ap rejwi konsa wi. Men m di w sa, ou pa t vo anyen non madan cheri, ou tankou s on pay devan direktè a wi. Ah! Gadon zen, bon kote m te prale m te ranmase mango lannwit sa? Kote m te prale m te ranmase pavo sa? On pye atè tankou w. P ap ba w manti. Direktè a tèlman fè byen pou mwen, m pa regrèt ou non madan cheri. Ou konn m pa regrèt ou. M pa regrèt ou menm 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 non. Kòmsi pou mwen, ou se yon moun ki pa t janm egziste. Ou se yon moun kòmsi Bondye bliye kreye epi Satan pran l li ranmase l lage sou tè a pou l bay pwoblèm. M p ap ba w manti, m regrèt anpil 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 ke m te rankontre avè w. Gras a direktè a, zye m klè paske m sot anba men w. Ou fini? Ou pa egal tankou w. Ou poko fini toujou? Ah, m fini paske m ba w verite. E m swete ke ou byen resevwa verite a. Ok, ok. Ou fini? Ya, m fini. Sa merite yon gwo kout bravo. Ou bat bravo. E mèsi tou pou verite a. Ya, m jis ba w verite a. Ou konn poukisa m pa nève? Ou wè m ap souri. Paske m konnen ou pa Benka. Si w te Benka, m t ap nève. E ou pa Benka. Sa pa retire anyen nan mwen. Sa w fè gason? Pa gen anyen m ap fè non. Sa w fè? Pa gen anyen m ap fè. Sa w fè? Pa gen anyen m ap fè. Sa w fè? Pa gen anyen m ap fè. Ou tande sa m di a. Ou panse ou ka fè? Ou fè. Sa w fè? Ay, kè m fè m mal wi. Kòman sa ye la? Bò kote pa m, sa kòmanse ale mye wi. Ou wè m kòmanse reprann mwen tou piti paske gen kèk bagay ki kòmanse vini nan lespri m, ou konprann jan m di w lan? Ah, m kwè sa wi. Apati de semèn pwochèn, m kwè ke m ap ka reprann travay mwen nòmalman e tout bagay ap oke. Non wi, m konn tout bagay wi. Non, non, m ta anvi soti vre men madanm mwen pa pèmèt mwen soti paske ou konprann jan m di w la, se tout la pou veye sou mwen. Alò li di ke li pa ka fin otorize m sa. Wè, wè, n ap jere tout bagay wi, n ap jere tout bagay. Wè, wè, tout bagay ap oke. Bonswa. Oh, bonswa. Se la ke tu habites? Wi. Epi, sa fè sou, m pase la souvan, wi. Vrèman? Wè. Fon ti avanse, fon ti avanse. Solèy la la ban m menm. Fon ti avanse. Kòman sa pase menm? Ah, mwen la. Mwen wè. Okontrè, se ou menm pou m ta mande sa k pase, paske se ou k te gon pwoblèm. Bon, gras a Dye, ou konnen, depi lè ke m fin rankontre avè w la, ou ban m kèk ti konsèy. Bon, m ka di ke tout bagay va mieux avec Dieu. M kontan tande nouvèl sa. Se konsa bagay yo ye. E ou menm, kisa w fè menm? Kòman m konnen? Si m te konnen, m pa t ap mande w. M sèlman ret nan silans mwen. M poze. Ou poze san w pa regle anyen, aktivite legliz, lwazi, menm si ke nou di konfinman, men m pa wè konfinman Ayiti kanmenm. Wi, m fè tou sa. Ou fè tou sa? E ou genlè gen yon don tou wi. M t ap bliye di w bagay sa. Kòman sa? M te santi m mal, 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 mal. Apre ou fin pale avè m, ou fin remonte moral mwen. Waw! Kòmsi se yon mirak. Nèg la di se yon mèvèy, m pa kwè sa egziste ankò, mirak. Li egziste. Li egziste? Men se ou menm ki fè m konnen sa. Ou se prèv la. Oh, kòman sa? Se vre. Non, pa enkyete w. Paske tout moun ki nan yon pozisyon, imedyatman ke li eksplike yon moun sa ke l genyen, si moun nan pa ka di l men, byen okontrè li ka ba l yon konsèy ki ka ede. Bon, gen plizyè bagay Ayiti. Gen moun li menm li fè l avèk yon sajès. Fason l fè l la, se waw! Wi, ebyen se yon konsèy. Ou remonte moral mwen kòrèkteman. Sa vle di m pa twò, kòmsi bagay ki te pase yo, madanm ki ap anmède m nan, kòmsi boulvèse lespri m nan, li pa twò konsa ankò. Sa vle di tout bagay chanje. Sa m ka di sa. E m di w mèsi paske m pa t janm wè w ankò. M di w mèsi pou sa. Ok, pa enkyete w. Men m te toujou di w, m te di w sa. Petèt n ap kwaze yon jou, men nou kwaze jodi a ankò san nou pa t atann. Dwòl koyensidans wi. Anndan w rete menm wi. Egzakteman, se la. Tonnè boule m fout santi m bouke. M fout santi m nève nan yon peyi. Ou pa konn kote w soti, ou pa konn kote w prale. Ou ap mache nan yon lari, ou pa konn si pou w moute, si pou w desann. Mwen m nève! M fout bouke ke franchman. M fout Hein? Hein? Manti? Madoche? An? Se sa k fè l t ap redi ban m kout pye konsa? Se lòt fanm li gentan genyen? Madoche genlè panse Madoche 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 genlè panse m nan griyen dan. Madoche sa vle di kiyès ki menm sa mesye? Madoche vle kiyès ki menm sa? Madoche vle kiyès ki menm sa? Oh! Madoche, Madoche vle kiyès ki menm sa? Je finis par réaliser que ton nom te vle di yon pakèt bagay. Nan non w, mwen jwenn sansibilite. Sa vle di Sansiana. Paske fason w ede m nan, m panse ke se yon moun ki gen anpil anpil sajès e sansibilite. E vre, e vre Lele! Madoche, Madoche, Madoche! Koupe konvèsasyon an pou mwen. Vini, talè, m pa konprann. Sa k ap pase konsa la? Pinga. Pinga kisa? Pinga, m pa konprann sa k ap pase konsa. An? Qu'est-ce que t'as? Talè. Sa k pase? Qu'est-ce que t'as? Ou pa konn qu'est-ce que t'as? Ehe, sa k fè lotrejou ou kenbe m, ou bat mwen an. Se lòt fanm ou te gentan genyen. T'es folle. Oh, waw! Kounya w te konnen m te fou. Kounya w te konn sa? M pa konprann. Ey, madmwazèl, kite m jere afè m! Kite m jere afè m! Pinga, m panse ke. Kite m jere afè m! M pa konprann, eksplike m sa k ap fèt la non. On n'est plus ensemble, ok? Ah ah! Sa vle di, kite m viv. Tu as ta vie et j'ai la mienne. Tu as ta vie. Ou pa konnen mwen menm. Ey, depoze! Gade sa w! Kite m! Ou pa konnen mwen renmen w. Ou renmen m. Ou pa t konn sa. Kounya w ap aprann sa. E kisa w konnen de M pa konnen. Sa w ap di m nan la m pa konnen. Mwen avèk yon bwat franse w ap se sòs bon mwen pa sou pale franse. Ban m eksplikasyon. Sa w konn de renmen? Madoche ban m eksplikasyon. Woy, kisa w konn de renmen? Madoche. Sa k ap fèt la m pa konprann li. Sa Madoche genyen? Wi, sa k pase? Sa w ap fè tout. M pa konnen mwen menm nèg mwen se pa m m ap jere l. Exactement. Bon, Madoche, m panse se te yon moun egal ou te ye. Kòman l pa moun egal la? Wi, l pa moun egal, se pou l frekante w. Non, li frekante w, li se yon vagabon vre. Sè, kòman vagabon an? Wi, lòt jou, lè m fin pale avè w la, m kwaze yon demwazèl ki kanpe m, ki fè m eksplikasyon, di ke l se madanm ou. Men kounye a, m yon lòt. Ki demwazèl sa? Kòman sa? Yon demwazèl wouj. Wouj? Kòman wouj la? Wi, yon demwazèl. Non, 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 Madoche, pa vin pou prezantasyon, pa vin pou prezantasyon la. Ah, ou te gen yon lòt fanm sou mwen? Pou m byen presize, m p ap fòseman di se yon demwazèl, paske li te fè m wè kiyès li ye. Pandan ke l t ap pale avè m, kòmsi m te wè de sèpan konsa sot nan zye l. Ou pale avèk dyab la? Non, sa pa t vrèman etone m. Sèpan? Ah! E sa k fè w bezwen pran nèg mwen, sa vle di ou gen kontwòl dyab la? Se pa madanm mwen, se pa madanm mwen, e m pa gen madanm tou. Li di w ke se madanm li? Ou pale avèk dyab la, ou menm ou pran wi. Non, sa pa vrèman choke m non, paske. Kot direktè a, Benga? Kot ki direktè l ap pale m la a? Direktè m ap defann lajan m. Men mwen kounye a se ban m eksplikasyon. Kiyès demwazèl sa ye? Ou vle yon eksplikasyon avè l? Wi, ban m kiyès li ye. Kalme w pou m ba ou. Kalme w. Sansana, se de li m t ap pale w la. Se li ki Benga. Se mwen menm ki madanm. Benga, se mwen menm ki madanm ou an. Se l ap ban m kenbe pou li la a. Ok. Sa vle. Ah! Bay demwazèl la kiyès li ye, di m se madanm ou. Mwen m pa vle enève. Ou pa vle enève, kisa l ap fè m la a? Ebyen ok, ki enterè w ap defann ki ou pa ka di m se madanm ou an? Kisa k pase ki ou pa ka di m se madanm ou an? Paske mwen menm avè w pa gen pyès relasyon ankò. Ou ka pran sel avè m wi mesye. Menm yon relasyon amikal pa gen ankò. Talè zèl vèt sa w bezwen met anfas mwen. Oh zèl vèt. Bon. Demwazèl. Sexy pentad sa w bezwen met anfas mwen. Oh sexy gwo. Sa mwen a la. Talè sa mwen a la bezwen met anfas mwen. Madoche, egzakteman ou ta sipoze nan pozisyon w ye a. M ba w tò anpil. An, avèk yon moun fou konsa w annafè. Gade w kaka! Ey! Ak kiyès ou ranse la ou menm? Kite m! Lage m! Ki moun ou di fou a? Kite m! Kiyès ou di fou a? Ah! Mwen di w alou, kiyès ou di fou a? Kite m! Pa fè bagay konsa! Bon sa l gen la? Ki moun ou di fou a? Kite m! Kite m! Mwen m panse bagay sa se pou direktè a pou fè l. E pa pou mwen menm. Ak kiyès ou panse ap ranse konsa la? Yon pòv tankou m. Ak kiyès ap ranse konsa la? Bon sa l gen la? Ou poko wè kote m fou non. E lè yon fanm pran nèg mwen wap wè kote m fou. Sa wap di la ou poko konnen. Ou menm Madoche. Yep. Ou poko wè kote m wè, m gen pou m anraje. Kilè m nèg? E lè m anraje wap gentan pou wè. Ey, Benga. Madoche banm eksplikasyon ki moun li ye. Ki moun li ye? Wi. Li se yon moun ke m ki moute, remoute moral mwen. E mwen menm m konte byen pou m ta gen yon ti relasyon avèl. Lè. Lè w mouri. Lè m mouri menm. E poukisa lè w mouri? Poukisa lè m mouri? Paske sa p ap ka fèt nan zye m nan la. Oh, e vre? E vre. Eben, gade. Madan cheri! Madan cheri, atansyon pou m pa fè wòch sa antre anndan tèt ou. Atansyon m di w. Tival. Fè wòch la antre nan tèt ou. Wi. M ap fè wòch la antre nan tèt ou. Kòm se lè w mouri, kòm se lè w mouri, ou ka bwè pwazon tou. M ka bwè pwazon? Ya. Pou sa. M pral bwè pwazon pou li. E kiyès w ap trete de sa? Ou rekonèt li? Sa w ap pale m la? Se nèg mwen k anba men l la. Ki nèg? Avèk nèg mwen m pale l ap pale. Kiyès ki nèg ou? Èske direktè kanpe la? Madan cheri, pa fè m deplwaye non. Ok. Yon moun pòv tankou m, èske w panse m te ka posede w? Oh, sa w ap pale m la? Konbyen tan m gen avè w? Menm mwen m pa konnen. Ah, menm mwen m pa konnen. M bliye bagay sa yo. Madan cheri, madan cheri, madan cheri ankò. Ou konn kiyès ki, ou konn kiyès ki Menka? Kiyès li ye? Ou konn kiyès ki Menka? Oh, la folle. La folle. Ouais. Wi, la folle menm. M gen pou m fòl wi. M gen pou m fòl. Ou gen pou wè lè m fòl. Menka, fè wout ou tande. Ban m di w yon bagay. Menka, fè wout ou. Etanke yon moun ki edike, gen de moun ou pa M pral san ou? Men direktè ap tann ou. M pral san ou? M ap deplase san ou? Etanke yon jèn fanm, ou pa santi w malalèz, demwazèl? Malalèz nan kisa w pale m la? Non, ou ta sipoze gen yon karaktè, m pa di w la. Sa w pale m la? Oh, nèg mwen ba men ou epi w di m sipoze gen karaktè, men dèyè. Jan de moun sa yo pa gen karaktè. Sa vle di, yon moun. Madan cheri, sispann trete m konsa. Benka. Benka kisa? Benka. Benka kisa? M pa gen abitid leve. Oh, ou kenbe m, ou non, ou kenbe m, ou bat mwen, se afè w t ap regle. Epi nan afè w ap vin di m se pa ou menm ki bat mwen. Ou ka jwenn mwen, si w pèsiste. M bezwen jwenn ou menm. M bezwen jwenn ou menm, Madoche. M bezwen jwenn ou menm, Madoche. Ou poko, ou konn tande ap di m fòl? Ou konn tande ap di m fòl? Mwen m gen pou m anraje, Madoche. M pral kite w? Pou m kite w la? Wi. Paske se lè w te vin jwenn mwen. Pou m kite w la? Ok, kisa w ye pou mwen? Kisa m ye pou ou? Boul nèg dous mwen Madoche ou ye. Mwen? Pye m. Epi mwen ou pa anyen pou mwen. E vre? M bliye w wi. E vre? E poukisa w pa bliye m? Ok, n ap pale apre. Bon, mon pòt, kisa w genyen, freo? M gen gwo pwoblèm la. Gwo pwoblèm m gen la. Ede m. Gwo, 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 gwo pwoblèm m gen la pou ede m. Men ki fason ou ta vle m ede w menm? Paske m pa konnen, paske m pa konnen non. Kisa w genyen? Wi, madanm mwen lopital. Madanm mwen lopital, m gen gwo pwoblèm. Ede m. Wi, men madanm ou lopital, kisa l genyen? Si l gon pwoblèm, si l pwoblèm nan grav. Li malad grav anpil. Li malad grav, grav, grav anpil. Ede m, silvouplè, ede m. Patnè pa m. Tande, tande freo. M pa gen pyès pwoblèm avèk sa ou di a. Se ke m ta renmen konn kisa w vle pou m fè pou ou. Se sa k pwoblèm nan. M vle yon ti kòb nan men w. Wi, m vle yon ti kòb paske m pa gen kòb. Wi, madanm mwen malad byen mal. Ede m silvouplè. Pa di m non. Pa di m non, ede m silvouplè. M nan yon ka ki grav anpil la. Madanm mwen ap byen mal wi. Ede m silvouplè. Ede m. Kyèt, m ka konprann sa w di m nan wi, m konprann sa w di m nan. Ede m silvouplè. Fè sa pou mwen. M malad byen mal. Kyèt, m gen ti pwoblèm la wi. M pa gen yon goud menm menm menm. Lopital la epi y ap mande m kòb pou y achte sou medikaman pou li bagay sa. M pa gen yon goud. M pa gen yon goud, ede m. Bon ok, m pa gen pwoblèm non. M ap wè sa m ka fè pou ou, m pral oblije al tcheke madanm mwen. E bon, m pa konnen sa m gen, sa m jwenn nan, m ap gade, m ap ka ba ou li. M pa konnen sa w ka fè avèk li. W ap jere tèt ou kanmenm. Jere sa pou patnè w frè, jere sa pou patnè w frè, silvouplè frè. M ap fè sa m kapab e m ap fè ti tan mwen la, fè ti tan mwen la, fè ti tan mwen la. Ok, frè, m ap tann ou la. Dakò, dakò. Ok, dakò. L ap gentan konnen. M pral wè lè l fin ban m kòb sa, se wè l pral wè kòman men l ap pran dife. W ap konnen ki moun ki Ana a, kiyès ki sou ou la, se Ana wi. Pou m bliye w Madoche? Bliye w? Kòman m pral fè bliye w Madoche pandansetan se mwen menm, mwen menm ki jwenn ou pi so, mwen k mete w nan lavi fanm. Ou bliye? Mwen menm ki montre w bo, mwen k montre w kòman pou karese yon fanm. Ou bliye lè w t ap rele a? W ap mande w pa konn nan ki mond ou ye? Ou bliye lè m t ap fè w dekouvri peyi a? Hein? Kòmsi ou bliye tout bagay sa w t ap di, Wouch Benka! Wouch Benka! Kote m ye la Benka? Kote m ye Benka? M pa konn kote m ye non Benka! Benka m toujou konn mwen non Benka! Desann mwen non Benka! Ou bliye! Benka, ou konnen nan vi a, lòske jèn, ou fè anpil erè, pa vre? Gen erè. Sa vle di erè ou bezwen fè, ou bezwen kite m. Non. An di a m ta, monchè, an di a mwen menm, mwen menm, mwen menm Benka m ta wè mwen menm jwenn yon gason vyèj pou l ta vin kite m. Ok, Benga, rankontre mwen avè w, se te yon erè. Pou l ta vin kite m. Mwen menm, se te yon erè. Madan cheri, mwen menm ki greve w. Mwen menm, mwen menm Benka. Pou m ta vin, pou m ta kite w ale. Sann, pa twò okipe l non. Ou konn sa w ap di a. Ou te santi se yon moun kòmsi. Tèt li pa dwat. E frè, tèt mwen pa dwat. Son moun fou demwazèl lan ye. Menm sans ou Demwazèl, poze nou sa w ap di a. Poze nou sa w ap di a. Kite m, kite m. Mwen manzè ap pale yon koze la, depi nou poze pran nèg moun nou panse foul fou. E pa vre? Bon fòl vre, bon fòl. Tankou moun pou bagay w ap regle la. Madan cheri, fè atansyon. Fè atansyon. Se an fonksyon de sa w ap fè la. Fè atansyon. Ou bliye si m fòl, se ou menm ki akoz. Se ou ki te akoz. Pa fè m pale non. Pa fè m met koze w deyò non. Pa fè m pale non madan cheri. Pa nève m, pa fè m pale non. Ou kite m pou kisa? Pa fè m met koze w deyò. Ou kite m pou kisa? Paske m pa gen lajan, pa vre? E m poko gen lajan non. Ou non. Sa w ap di m nan pa enterese m. W ap plede di m fòl. Men si m fòl ou konn kisa k fè m fòl. Pa fè m devwale w non. Devwale m pito. Pa fè m devwale w. Devwale. M p ap pale madan cheri. Devwale. M p ap pale. Men yon jou m kanmenm m gen pou m met pawòl la deyò. Pa fè m pale non. Ki pawòl ou pral di? Ou fè m pase plizyè fwa pou kouzon. Wi. Wi. Ou fè m pase plizyè fwa pou kouzon. Wi. E sa pou di? Enben se sa m di wi. M di, m di ke. W ap gentan konn kiyès ki Benka. W ap gentan konn kiyès ki Benka cheri. Se te yon erè. W ap gentan konn kiyès ki Benka. Se te yon erè mwen menm avè w. W ap gentan konn kiyès ki Benka. Mwen menm avè w se te yon erè. Sa vle di se yon relasyon kòmsi ki te baze sou manti, sou bann grimas. Aprè tout sa w te fin fè yo, li te baze sou grimas. Aprè tout sa m te fin fè yo. Se paske zye m pa t. Kounya la, talè, kot sa k ap fè w depale a la? Zye m pa t ko ouvri. Kot sa k ap fè w depale a la? Antouka, Benka fè wout ou tande. Kot sa k ap fè w depale a? Konsa, pa fè m bagay konsa. M ap pran san ou. Imajine pou wè si mwen menm si m prale, m prale san ou. M ap wè sa w ap fè kounye a. Bèl ti demwazèl, vini, vini m pale w, vini m pale w. Ou pa bezwen ale non. M pral ba w sekrè a. Vini, vini. Kite m madoche. Ou konnen w se yon bèl timoun. Madoche kite m anpè. Ou konnen w se yon bèl timoun. Ou konnen m pa ta vle kòmsi pou al renmen avèk misye pou l gache avni w. M deside ba w verite a. Paske m p ap ba w manti. Se mari m li te ye, nou t ap viv nan kay se vre. Men sa te vin, nou te vin gen diskisyon tou piti, ou konn bagay yo. M p ap ba w manti cheri, si w renmen avè l vre, ou pa bon moun nan lavi w ankò non, paske nou toulède a gen sida. Oh! Madoche pa sezi. Cheri, cheri, an verite nou toulède, Madoche pa sezi. M oblije bay verite a paske ou bèl timoun konsa. Pa di m ou kwè. Kòman w pa sezi a cheri? Mari m li ye m te ka fè manti sou li? Pa okipe menm gars k ap pale non. Toto, m ka eseye konprann sa w ap fè paske m pa avèk mesye an. M pa di w avèk li non men se pou si w ta gen. Men sa ke w ap fè a kòmsi pou enpeche ke si m ta anvi gen yon relasyon avè l pou m pa avè l. Kòm toulède sa w di an, m pa kwè ladan l. Sa k pase w? Sa k pase w la? Gen konsyans cheri. Gen konsyans bay demwazèl la verite a non. Di w gen bagay la pran non cheri. Verite de kisa? Si w te gen sida ou menm ou t ap di moun ou gen sida? Oh. Bon, vwala. M jis ap pwoteje w. Èske w t ap di? M ap pwoteje w. Tèt ou al pran sida epi w ta bezwen. J'aime ça. Byen okontrè ou t ap ban m nèg lan pou m fè w kouche avè l epi pou m pran sida. Men non bèl timoun tankou cheri, m pa ka kite gwo malè sa al rive w. Cheri, bay kò w repo tande bebe. M pa gen pwoblèm avèk sa w M ba w verite a ou pa vle pran l talè ou tande m te di m ap fè pawòl la pale, ou pa vle kwè m. Sa m di la m sensè avè l wi cheri. Madan cheri gen konsyans. Bay verite a ou gen konsyans. Ou konn siyati w kounya? Pa al gate. Siyati w kounya? Madan cheri, tanpri, di demwazèl la wi ou gen sida non madan cheri. Èske ou konn ki siyati w kounya? Madan cheri, silteple bay verite a non madan cheri. Pa madan cheri, pa al bay pitit nou yo sida non madan cheri. Bondye ap beni w wi si w fè sa. Ou debil. Bon patnè pa m, se tout sa m ka fè pou ou paske aktyèlman la se madanm mwen ki jere tout bagay, sa se pou mwen, sa se sèlman 800 dola, 800 dola sa ye, e w a jere, jere sa w ka jere ansanm avèk li, ou konprann jan m di w lan, se gason ak gason, ou pa gen le chwa, se ke w a fè sa w kapab, ou konprann freo? Mèsi anpil, wi. Mèsi anpil, frè men. Pa gen pwoblèm. Ou jere m la, ou jere m la, ou jere m anpil la. Al jere tèt ou, rete al jere tèt ou, tout bagay ok. Ok, mèsi anpil. Ok, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, ok, dakò. Ok, dakò. Bagay konsa wi. Se kounya m pral wè si Bondye l la ka kanpe devan m vre. Ay mwen pa gen anyen ki ka kanpe devan mwen menm Ana. Alò Bondye mèsi paske w fè omwen m te gen pou m ka ba li. Hein Madoche, ou pap gen konsyans pou dil wi ou gen sida vre. Sa w konn de konsyans Florida? Sa m konn de konsyans, m ap gen konsyans se lè w kanpe ou di demwazèl la wi m gen sida vre, nou pap ka ansanm. Reponn a kesyon m poze a. Kisa w konprann de konsyans? Kisa w konn de konsyans? Pa pran pawòl li non. Sonje m di w li gen sida? Ok, ou mèt ale. Sonje m di w li gen sida. Wi, wi, ou di gen sida, ou mèt ale. Ou di ke m pa konn sa k rele konsyans lan. Wi. Ou konn sa k rele konsyans lan Madoche? Konsyans lan se lè ke m te rankontre avèk ou a, ou te fè m konnen ke se gason w renmen. Malgre tout pale m te pale avèk ou, ou te di m se gason w renmen. Aprè w te vin pran konsyans, ou te di ok w ap renmen. Kite m, kite m bay verite. Kite m, e pa konsyans ou mande m, e pa konsyans ou mande m. kite m, kite m bay, kite m, ou te di m ke w renmen gason. Aprè m te fin pale, aprè m te fin pale avè w, ou te di m wi w ap renmen fi. Se mwen ki te fè w renmen fi. Se sa k konsyans lan, ou te konn konsyans. Epi m ka ale kounye a. Paske m ap devwale w. M ap devwale w menm. Bon, Yeah, pale, m ap kouman, cheri m nan, bebe m nan. W al pran sida, zafè w wi. Pa pran sida, bebe. Ou anraje tou, manzè. Kòman m anraje a? Bon depi talè wap pale kòmsi mwen pa wè kiyès wap pale non. Ou pa wè kiyès map pale? Wi wap pale A boul nonm mwen anba menw lan. Ou pale, ou pale. A boul nèg mwen anba menw lan. Menm sa wap di yo pa gen enpòtans. E vre? Ou pa santi w raz? Raz. Ou ka wè sèl gen kòb. Non m pa gen kòb non. On malere l ye wi. M pa bezwen kòb epi tou m On malere l ye. Se pou sa w te kite m wi. Madan cheri banm di w yon bagay ok. Fon ti kite demwazèl lan kanpe la, fon ti antre avè m. Kòman? Aprè sa n ap soti. Wi a vle di pou m ka. Kisa w di la? Wi m ap fin ba w bagay la. Wi kontinye fè an inyore l fè tankou l pat la. Talè, m pa konprann sa l fè la.